Prends tes affaires, rentre chez toi et ne reviens pas. Si t'as attrapé Corona, non, ne reviens pas. Prends tes affaires, rentre chez toi. Si t'attrapes le corona, c'est soit on te vire, soit tu tailles. Nous on veut pas être malade. Et pars d'ici, va là-bas, éternue pas sur ma graille. C'est soit on te vire, soit M vin chita sou plas sa la, m vin pran ti van. Ban m pran ti koka papa. Tèt chaje, bagay la rèd. Pa di sa bay sezisman fèt. Gadon maladi mesye. Hey, epidemi sa kote l sòti? Hey, epidemi sa pa gen wout pa bwa non. Ou pa ka kite peyi kote w ye a pou w al nan lòt peyi. Tout peyi enfekte. Bon mwen menm m ap mande èske sa se lafen di mond pou ye. Men mwen reziye m papa, epidemi sa se yon epidemi pou rete net. Ou wè kote m chita la, kèlkeswa nèg k ap pase ki vin ban m, ki vin salye m, ti bwa sa papa. Avè ti bwa sa, m ap salye moun. Ase, m pa pral pran kras bagay pou moun frè m. Oh, a mwen. On patnè, on patnè, mesye. Yo, sa k gen la menm? Non monchè, pa gen lanmen kounya papa. Ki radòt sa mesye ap fè moun la? Se kesyon ti bwa. Ti bwa. Ti bwa sa mesye ap pale a. Ti bwa yo bay lanmen. Oh oh. Ou bliye si kowonaviris deyò? Bon ti bagay ki gen kòb li ye menn. Bon pa gen yon goud nan bouda w ap pale de kowona menn. Ebyen m pa gen yon goud nan bouda m men m pa bezwen enfekte. E sa k fè m ba w ti bwa a wi pou kenbe nan men. Sa sa gen ladan l patnè? Non monchè, pa gen afè lonje men. Bagay sa pa sa kapris yo ye menn. Nan bay ti bout bwa imilye moun monchè. Se bagay sa pa ladan l monchè. Non monchè. Sa bagay imilye moun li ye mwen. Ou pa gen yon goud nan bouda w ap pale de kowona menn. Ebyen m pa gen yon goud nan bouda m e sa k fè ke m pa vle pran kowonaviris lan papa. Ah dakò monchè sa pa imilye w. Kanpe lwen, kanpe lwen papa men. Ok ok menn. Le virus arrive sur toutes les tables. C'est la panique, c'est pas agréable. Tout le monde s'est masqué. Faut se protéger. Gade yon pwoblèm mesye. Ayisyen pa pridan menm non menm. Nèg la vini, nèg la met kach nen epi l ap vin ban m lanmen. Oh, sa e pa madanm mwen k ap vin la? Kyèt, sa e mennaj mwen wi. Chéri. Apa depi avan. Apa depi avan yè, m trangle kèk bagay m ap bwè la. Apa depi avan yè. Wè m pase lakay la ditou, m santi yon tèt fè mal. Gòj mwen ap fè m mal, m pa konn si se benyen m benyen twò ta. M pa janm wè w malgre m rele w m di w m malad la. Èske w santi fyèv? M pa santi fyèv non men m santi m yon ti jan frèt lèswa men gòj mwen ki plis ap fè m mal m pa ka manje anyen. Cheri, piga w pran ti bèt la non. E gripe m pral gripe paske lè m pral gripe konsa m toujou santi m ye. Ah bon. Cheri, Poukisa w met kach nen an? Ebyen ou pa kach nen an cheri se pou ka pwoteje tèt ou, pou ka pwoteje bouch ou. Pa egzanp, w ap pale ansanm avè m lan la, krache w gen dwa vole nan figi m. Non, m pa bave, m pa manke dan pou sa m pral bagay la. Lè fini e madanm ou m ye, ki pwoblèm ki genyen? Cheri, nan bay maladi sa pa gen ni madanm, pa gen ni mesye. Non, w pa bwè, bwè non. Non, m pa bwè cheri. M pa bwè. Oh, li pa imilye m konsa, Doulove? Non cheri, m pa imilye w non cheri. Gade yon koze mezanmi. Fò w al lopital. Granm maten sa, poukò m jwe gripe m pral gripe, e pa maladi a m genyen. Cheri, menm lè w pral. Mwen menm m pa t ap lage w konsa non si w te genyen l. Oh! Epi cheri, w ap pale, w ap pale, w ap pale, w ap voye bagay nan figi m cheri. Fò w al lopital cheri, mwen menm, mwen menm. Poukisa w fè sa, fò w pa bwè bagay la ankò? M pa bwè ankò cheri, ou mèt bwè, ban m ale, paske fòk ou ale lopital. Nan men moun pa bezwen gen konfyans nan gason ankò? Lè w al lopital, apre sa, w a kapab tcheke m lakay la pou n pale. Anben ok, pa gen pwoblèm. Bagay sa, bagay sa m pa ka sipòte menm kach la m pa ka mete l nan nen cheri. Sa k pase la? Sa w genyen? M pa santi m anfòm menm cheri. Ou pa santi w anfòm kòman? Sa w santi? M santi tèt mwen. Pale non! M te gen fyèv avèk tèt fè mal, m pa santi m byen. M pa santi m byen, m santi m fòk ou ta. Ebyen, kote w pral la? Ou vin chache m pou mennen m, ou pa t wè sa te fè m talè a? Ou vin chache m pou mennen m, ou bliye? Menm yon koka w ap bwè, m bwè ti gout ladan l, ou pa pran koka? Men m panse m pa t ap pran, m pa t ap pran kowonaviris la, m pa ka. Ou pa t ap pran l, mwen menm lè m al lopital yo di m pa genyen se jis yon grip mwen genyen. Anben, ou wè bagay la, ou pa dwe ap imilye yon moun. Antanke madanm ou m ye, ou pa sipoze fè sa. M pa t konn, m pa t konnen ke m t al lopital ansanm avèk ou. Sa m pral dèyè lopital avè w? E menm menm si w te lage m, mwen menm lè w te lage m sou plas la, sa w te di m fè avè l la? M konnen m santi m ap. Al pitit! E maladi w la w bezwen ban mwen? Ann al avè m cheri silvouplè. Ouh, m pa santi m byen menm. M p ap fè menm avè w non. M p ap fè menm avè w. M pral mennen w lopital, m pral fè tès la pou ou, m pral gade kisa w genyen. M p ap fè menm jan avè w non. Ann ale. Men sa met nan nen w. M pa bezwen mete l nan nen m. Paske maladi pa tonbe sou pyebwa e sou moun li tonbe. Sa se madanm Robert, mesye. Ti madanm, sa misye gen la? Tèt chaje, sa misye gen la? Non, depi talè a li m wè l vin kote m nan, m wè l di. Oh, fò fè atansyon moun, ba lè ou mèt 50 li ye, gad on tenten, avan ou te gen kach nen, menm mwen ou pa t ka lonje ban m, anben jodi a m gen patnè. Fò ba yo mèt 50 li ye. Avan ou gen, m pa menm gen maladi a, m vin ba w la men, ou lonje on ti bout bwa pou mwen. Ou konn sa k pase? Se on banbou m te jwenn pou m te lonje ba w tande papa. W ap kenbe l nan bouda w patnè. Jere w la nan bouda w tande. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pars d'ici, va là-bas, éternue pas sur ma graille. C'est soit on te vire, soit tu tailles. On veut pas être sale. Et pars d'ici, va là-bas.